M felisite w. M felisite l. Anba. Nou ka konstate ke gon ti bout videyo donk k ap sikile donk sou rezo a kote ke Prisca donk l al fè yon videyo pou li, l panse ke se yon bon bagay l ap fè. E Pyè te kanpe, Pyè te di Jezi, m p ap janm trayi w. Pyè te di Jezi, m p ap janm trayi w. Ou sonje gon lè Prisca te kanpe la, l te di, Papi, Papi, m p ap janm fè w, m p ap janm fè w wont non. Ou sonje bagay, nou sonje bagay sa yo? Èske nou sonje ke se Prisca m plis reprimande legliz lan la? Nou sonje sa? Nou wè bagay sa yo? Donk m toujou ap pran egzanp sou Prisca. E Prisca se youn nan pitit ke m renmen anpil, anpil, paske Prisca se pitit chouchou m, se kè m li ye, e m renmen Prisca anpil. Men ou konn sa k pase? Pyè te di Jezi l p ap trayi l, e Jezi te gentan konnen ke se yon pawòl frivòl, san matirite, Pyè te di. Donk ke Jezi, li te di Pyè, m ap priye pou ou. Paske an verite, Pyè, kòk la poko ap chante 3 fwa, w ap di w pa t rekonèt mwen. Amèn, legliz. Men, sètènman vre, lè yo vin arete Jezi, ebyen, lè y ap idantifye nèg ki t avèk Jezi yo, Pyè gen t al kache yon kote, e yo voye zye yo, nèg yo voye zye yo, yo wè Pyè, yo di, e, sètènman, ou menm, ou t avèk Jezi. Epi Pyè di, mwen menm, m pa t janm konn nonm sa a. Pyè chite lontan, Pyè gentan bliye ki pwomès ke l te fè. Pyè chite lontan. Epi, tande non, epi Pyè voye je l, epi l gade Jezi. Lè Pyè fin gade Jezi, li tonbe kriye, paske li sonje ke li te fè Jezi yon pwomès, li pa kenbe pwomès la. Amèn, legliz. Amèn, legliz. Ebyen, tande byen. Erè sa a Pyè te fè a, erè sa a vin bay Pyè matirite pase tout lòt disip yo. E se menm Pyè sa a Jezi pral di, Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église, menm lanmò pa gen pouvwa sou legliz sa a. E se sèl Pyè sa a ki te fè erè sa a, ki preche yon levanjil, anviwon 3000 lam vin a la repantans. Amèn wi legliz. Donk, gen erè w fè, se matirite l pral ba w pou w pa janm fè erè sa a ankò. Amèn wi. Donk, m pale avèk Prisca, li di, Papi, m sorry paske m pa t janm panse si sa t ap rive kote l ye la a. Men leve men w pou Prisca, paske erè sa a, li pral ba l plis matirite. L ap ba l plis matirite pou l konnen kisa k jwèt, kisa k pa jwèt. Paske yon timoun ki gen 20 tan, donk nou wè ki levanjil m preche, men pou koulè kwazad sa k sot fèt la, mesye. Si Satan pa ta fè yon reyaksyon, konnen l pa ta dyab menm. Men gade, men tande byen, men tande, tande, se mwen k king nan. Jezi se King of king, Jòb se king nan. Gade, Jezi se wa dè wa, mwen m se ti wa a. Gade, m ap bat Satan jiskaske m rache tout plim cheve nan mitan tèt ay. Avan m kite latè, m ap kite tèt Satan bòl. Woy! Woy! Si Satan pa ta fè ti reyaksyon sa a la a, konnen l pa ta dyab vre. Konnen l pa ta dyab. Pou sa n sot fè dyab la a, pou souflèt, pou kalòt nou sot bay Satan, woy, fò l ta jwenn yon kote l antre pou l ta fè sa l fè a. Men an verite, l pèdi batay o non de Jezi. Woy, gade, gade, Priska ap fè levanjil, l ap gen matirite, l ap gen dimansyon e l ap refoule Satan ankò o non de Jezi. Ah! M konn se dyab la, lè l fè w fè yon erè, l tou manje w. Men lè dyab fè w fè yon erè, depi w pran konsyans, Jezi lave w, li padone w, epi l remete w kanpe sou de pye w ankò. Se sèl nan Jezi ki gen sa wi. Ah ah. Gade, mwen menm avan m mouri, m p ap kite yon plim cheve nan tèt Satan. Ah. Bon, Vinicius, tout moun ap bat bwavo pou li kòm pli gran jwè, kòm youn nan jwè ki selèb nan mond lan. Pou Vinicius al choute yon penal, li pa ale. L al voye yon lòt jwè choute penal la. Jwè a pèdi ekip Brezil. Bon, si Vinicius ki gwo jwè konsa l fè erè, Naïli ap fè erè. W ap fè yon erè tou. Yon lòt ap fè yon erè tou. Men erè sa Vinicius fè a, li pap janm fèl ankò. Tout penal li pral choute, kounya li pap bay lòt moun choute l, li menm kap choute penal la. Amèn wi legliz. Ah. He. Gade, erè w yo, lè yo vini, se pou w gade ki erè w fè a pou l ka ba w matirite. Lè w fè erè a, se pou w rekonèt ou fè erè, epi l ap vin ba w sa k rele kapasite, dimansyon, matirite. Ki moun ki ka rive nan lavi san temwanyaj? Pa ka rive san temwanyaj. Pou levanjil m preche. Pou levanjil m preche. Gade, dyab la konnen li ka fè m pè. An verite, m vin pi sovaj, m vin pi danje, m vin pi bwav, m vin pi kriyèl, m vin pi anmè. E m apèn kòmanse chase baka, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Anpil pitit pastè ki kraze ministè papa yo, men mwen menm nan tout bagay nèt m pa vle fè papa m wont. E si ministè papa m ta gen pou l pran frap, ke l pa soti bò kote pa m. Si ministè papa m ta gen pou l pran on kout pye, li p ap soti bò kote pa m. Vwala, m gen plizyè jèn donk ki nan inivèsite leta, donk ki nan inivèsite prive, donk se nou k ap peye pou yo. Ou pa konprann? On pakèt bagay ke m ap fè, m ap ede moun. Men tout sa yo, anpil nan nou, nou konnen yo, men nou pa chwazi pataje yo. Nou konprann? Men n ap veye sèlman, donk sa ki mal la, sa k pa fè n plezi a, epi sa w tande a la, nou kòmanse gaye l, gaye l, gaye l, gaye l, gaye l, gaye l, gaye l. M panse ke mwen menm m pa yon moun ki konn pale pitit fi moun mal, ou pa konprann? E m toujou rele Nayili, donk m mete l sou chè legliz lan, m ap reprimande Nayili. Devan nou, nou wè tout bagay yo live. Bon, poukisa nou wè jan m ap reprimande Nayili? Si Nayili fè yon bagay sou rezo a, donk ki pa fè nou plezi, se pou nou di, ou wè demwazèl la, li fè yon dezòd, men pastè Job konn pale l sou chè legliz la, m konn reprimande l. E atansyon, mwen toujou di sa, mwen toujou di l e m ap redi l ankò. Donk mwen menm, m pa ka fèmen bouch Job Fenelon nan levanjil sa. Paske m konn kisa k nan men m nan, m konn valè l, m konn enpòtans li. Antouka frè m sè m yo, donk moun ki wè donk videyo a, donk li viral sou rezo a, kote ke demwazèl la fè videyo a, donk avèk patenè la, donk nan pwogram nan, ou konprann, bagay, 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 bagay. Donk Nayeli gen matirite, donk li va parèt donk nan live li an, oubyen legliz lan, la va di moun yo, men videyo a m te fè l, men nan ki kontèks ke m te fè l, konprann, se te yon fim li y ap monte, donk la va eksplike fim nan. Men mwen menm pastè Job Fenelon, konprann, mwen fè devwa m, e m se youn nan moun, donk ki jere fanmiy mwen, ki jere fanmiy mwen, ki jere fanmiy mwen, ki jere fanmiy mwen, m fè tout sa k depann de mwen. Sa vle di, si pitit mwen jwenn yon posiblite, donk pou l fè yon bagay, konnen se lè m ap dòmi l pran lari an, l soti, oubyen lè l al lekòl, oubyen lè l al nan pwogram, donk l fè yon bagay, donk la a, mwen menm m pa konnen. Epi tou, ou gen yon demwazèl ki gen 20 tan pou l di w l ap sòti, epi se yon bagay li pral achte, epi kounye a, epi pou moun pou l veye l. Ou pa met moun veye l, paske l gen 20 tan. Li konn sa k byen, li konn sa k mal. M gen premye pitit gason m ankò donk ki pa isi. Donk misye gen anpil tan Ozetazini. Misye lòt bò a, men m pa avè l, men m fè edikasyon yo, m preche yo, yo konnen ki levanjil m ap preche. Naïl ou wè la gwòsè sa la, manman l konn pran l li mare.